no ramp fi make dem gyal a roll all dem eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and Hi! Nan emisyon, kòman nou ye medam? Hello! Nou nan town nan jodi an, nou pral fè show, show, show. Show, show nèt. Mean Business Ladies, you know. Kòm toujou, jodi dimanch, bèl solèy. Bon, nou wè m mete mayo manch long, but, you know, tout afè m deyò. You know. So, nou prè la pou yon bèl Mean Business Ladies show aswè an. So, rete branche, tout moun ap gade nou, bèl entèvyou avèk yon queen, avèk yon lòt queen ankò. Yon bèl modèl nan Charleroi, moun ki vini, ki fè biznis e ki reyisi. Ou di l pa konte milyon kounye a? Ah, m pa konnen non. Ok, li di l pa konnen, m pa konnen tou. Fò n chache konnen, n pral chache konnen. Se yon misyon. So, Miley, n ap rive sou talè konsa. M tande w ap fè makeup. Mwen, ou konprann? Nou gentan la, n ap vibe, n ap tann ou. Ok? Anba solèy la, n ap tann ou. Tout moun yo poze. Ou konnen, yon queen rete yon queen, se nou k pou tann. An atandan, n ap salye tout moun super branche, Charleroi yo. Zanmi Fallowfield, L'avenue, Pa sèlman Charleroi, tout moun nou yo. So, nou abitye salye, k ap swiv nou tout kote, Lafrans, Miami, Boston, Ayiti, Chili, Brezil. Ou sonje dènyèman m te pale w de Brezil, Brezil, tout kote. Bon, m salye nou. So. Mèsi paske ou abone avèk paj nou an, sa fè nou anpil plezi e n ap kontinye travay, wè. Chache businessman, chache coaches, chache tout moun ki renmen antreprann, I mean, pwojè, business, et cetera. So, trè byento, n ap gen yon, kòman n ta di sa, yon seminè? Yeah. Rete branche nou, w ap konnen plis enfòmasyon, ok? So, à tout à l'heure, n ap tann Miley toujou, n ap kanpe bò lari ap tann li. Nou pa nan rans nou menm. N ap tann li pou l ba nou dosye, ou konprann? So, n ap pral brase biznis toutalè, nou pral mache nan Charleroi, ok? À tout à l'heure. Ret branche. Bonswa tout moun. Ankò bonswa, paske m te gentan salye nan kòmansman emisyon an. So, aktyèlman nou ansanm avèk yon business lady ki avè nou, kòm nou te anonse nan emisyon an deja, e ki se patnè nou tou, paske, so, n ap entwodui w Mali Boutique, ki ansanm avè nou la, aswè a la. Nou nan biznis li la, nou vin konn plis bagay de bèl dam sa ki chita bò kote m nan. So, Mali, Wi. Kòman w ye? Mwen byen, bonswa tout moun. Byenvni nan emisyon Mean Business Lady aswè a. Wi. So, prezante w avèk moun yo k ap gade w la. Bon, bon non m se Maylouz. Mwen bay tèt mwen rele Mayli. So, Mayli an sòti lwen e Mayli an kòmansman se non an vini pou isit, men biznis lan se depi lè m te Sendomeng t ap etidye, mwen te genyen ide biznis lan, m te ouvri l sou Facebook, m te kòmanse ap vann rad, epi dè ke manman m wè m kòmanse ap vann, m ap antre nan biznis lan fò, li kòmanse voye machandiz pou mwen, epi lò men biznis lan ap kòmanse. Epi m vin antre isit, m pa gen lòt deviz ke fè biznis. M annik vini, mwen lwe yon lokal, epi m rekòmanse, kounye a m fizikman, m gen lokal mwen, so, e konsa Mayli Boutik lan kòmanse. Men, èske se yon bagay ou te leve ansanm avè l, ou grandi avè l, ou di mwen se yon bagay ou vin adopte epi ou vin renmen l tou kou, epi ou di bon ok, ban m fè biznis? Se kòmsi, èske ou te gen yon coach, ou di mwen èske ou te gen yon, I don't know. Ok. So, biznis la, mwen leve nan biznis, m grandi nan biznis. Manman m se te yon businesswoman, epi ankò grann mwen, menm lè m al nan vakans, tout matant mwen yo toujou gen biznis. M te toujou tande m vin achte lakay mwen. So, biznis nan san m. E se yon bagay m renmen, m fèt ladan, e m wè kòmsi nan biznis, depi m manyen yon bagay, li toujou reyisi. E sa fè mwen akselere, mwen renmen sa m ap fè a tou. W ap wè m bay biznis mwen plis tan ke chanm mwen. Kote m ap ranje bagay yo anndan epi chanm mwen dèfwa m parèt, m gade l, m kouche. Men biznis lan, m toujou bat, m ap òganize detanzantan, ranje. So, m renmen biznis. Yeah, sa vle di w gon lanmou pou biznis. M gon lanmou pou biznis depi m piti. Yeah. Men, m pa konnen, nan kominote kote w ye a, m konnen se biznis lan se nan yon kominote Pennsylvania ou ye, so nan kominote ayisyèn, so kisa w wè de biznis lan? Kòman w konsevwa biznis lan anndan kominote a avèk ayisyen nou yo, so? E pou kòmansman, lè m te fèk vini, pou byen di w, m gen 3 zan la, m pral gen 3 zan nan Charleroi. E pa t gen anpil Ayisyen konsa, pa t gen anpil moun. Pezape, moun yo kòmanse ap vini. Men menm si yo vini, yo vini, yo fè yon ti tan, yo reyale ankò, gen lòt ki vini. So, men m pa janm dekouraje. M di, a moman sa a, gen dwa poko gen k antre, lè yo antre, m ap vann. M ap jwenn ankò. Men, pèp Charleroi toujou byen resevwa m, depi yo vini la tou, m toujou ba yo bon akèy, yo toujou di sa tou, so, m se yon moun, e konsa m ye, tanperaman m menm, se konsa m ye, m gon sajès lakay mwen ki vrèman fò, e sa fè wè dèfwa lè moun yo vini, y ap poze kesyon, Madam Maylie, èske konsa w ye menm? M di e pa fòt mwen, m oblije konsa, paske se nou menm ki ban mwen met nan pòch mwen, so, epi sajès m gen lakay mwen tou, yo oblije adapte yo ansanm avè m, yo renmen m, epi yo toujou fè m konn, yo toujou sipòte m, menm jan l ta ye. Dèfwa, menm lè yo vini, yo di, Madam Maylie, bagay sa twò chè, m di, a, n ap touye m, biznis lan e pou nou, jere, jere tèt nou. Men kanmenm, yo sipòte m anpil, mwen di yo mèsi pou sa, yo pa lage m, se pa sa m t ap gentan fèmen. E mwen kontan, mwen kontan, mwen pa regrèt mwen te vini Charleroi pou jiskaprezan. Se sipè paske lè w nan yon kominote, ou jwenn moun nan kominote a ap ankouraje w, sa ba w plis fòs, sa ba w plis ankourajman pou pèsevere, menm lè bagay yo detanzantan ap mande lage. Men, kesyon m ki pral swiv, se èske biznis lan rantab? Kòman w twouve w anndan kominote a? Èske ou milyonè deja nan kominote a? Ou pa serye non la. Èske biznis lan rantab? M gen rezon retire linèt la. M santi kesyon sa ta pral lou. So, biznis lan, m te kapab di, biznis la, li rantre, dèfwa l pa rantre jan m di nou an, lè l an bès tou l pa rantre. But, oparavan m te konn melanje tout kòb mwen. So, kounye a, m make sure m mete kòb biznis la apa, pou m ka wè konbyen m antre egzakteman. Epi ankò, gon yon bagay m fè tou, ki nan tèl moman, kisa k ap mennen, ok? So, si m wè sa medam yo plis mande nan moman an, m jis achte, mete la, epi pou m wè kòman, konbyen m fè sou yo, konbyen kòb m ka save pandan ane a, pandan mwa sa tou, epi pou m wè. Bon, pou biznis la, nou gen ti bagay, but nou pa ka di nou milyonè, men kanmenm, avèk efò nou, yeah, avèk sipò moun yo tou, nou fè ti save. Yeah, yeah, wi, wi. Se byen. Ok. Dèyè kamera, se vre menm la. Kòman Maylie fè bèl konsa? Oh. Maten, m poze w menm kesyon w poze Maylie, menm bagay la. Ok. Yeah. Nou se yon team, nou se 3 bèl medam, nou tout bèl. So, m toujou jwenn y ap felisite nou, m vrèman kontan. Bon, bote a, m te kapab di, se yon bote, depi m piti m konsa. Men manman m toujou met nan tèt mwen, ou menm, ou ti fi lèd ou ye. Lè m ap vin grandi, m di, manman, poukisa w toujou ap di m lèd pandan se tan tout moun ap di m bèl? Li di, pou twòp gason pa dèyè w, ou ka panse w Sylvester pa vle fini lekòl, ou ka panse w twò bèl, ou pa vle fini lekòl, so m te toujou ap di w lèd. Men nan tèt pa m, mwen konnen m fè yon bèl pitit. Men, de tout fason, Maylie, bote a la, se vre, men jan m te prevwa, kòmsi jan vi an t ap vini an, so li pa vini konsa, nou oblije aksepte l. N ap pran l bon kote a, so n ap rete nan, yeah, n ap pran l nan pati pozitif la. Exactement. Yeah, e ou se yon bèl business lady, so, ki konn fè business nan kominote a, yo pale. Aprè sa m fin wè nan biznis la, Maylie rantre milyon deja. Ah, non. Ou konnen, lè m fèk vin, milyon vole. Lè m fèk vin nan kominote a, se yon moun yo te pale m anpil de li, byen ke m potko konnen l, yo te pale m anpil pozitivite de li. Se kòmsi m pa vrèman janm jwenn yon moun ki di m Maylie this, Maylie that, paske li te la avan m. So, lè m vin vini, paske se prèske menm bagay la m te chwazi fè avèk Maylie. But lè m vin vini, tout moun ap di m, ah, gen yon dam ki rele Maylie this, that, m potko janm rekonèt Maylie. Men m te toujou jwenn bon feedback de Maylie. Sa vle di ke lè w wè moun nan ap fè biznis li konsa, se chapo ba paske se yon bon businessman, woman li ye. Mwen menm tou, lè m fin tande w vini bò isi a, m di, ou, m soulaje. Paske dèfwa, m konn ap fè bagay, m di, oh non, fò m jwenn yon lòt moun. Paske lè w vin vini, yo t ap pede mande m bagay gason. M di, ou, fè moun sa mete bagay gason nan biznis li a. Efektivman vre, lè m tande ou vann bèl bagay gason tou, m di, ok, good job. Paske biznis lan, men kòman l ye, tant nou jwenn plis moun ki fè sa n ap fè an, e tant moun ap vini nan zòn nan tou, paske se yon zòn ki vyèj. Pandan w di sa, m pa konnen, san pa bliye sa w pral di an. Yon kesyon, yon lòt kesyon ki vin nan tèt mwen la. Ok. So, pandan w nan kominote a, ou gen 3 zan nan kominote a. M ta renmen konnen ki sa w wè ki manke kominote a nan sans biznis, like, ki sa w wè kominote a ta bezwen an plis. Paske w la lontan, ou viv avè, ou tande kòman yo pale, ou tande konplent yo. So, ki sa w wè ki ka fèt nan kominote a antanke, like, biznis ki ka sèvi kominote a plis? Bon, premye sa m wè kòmsi moun yo plis mande, se kòmsi yo te bezwen yon klèb. Yon kote yo ka ale, yo bwè kòmsi le weekend, yo enjoy yo. Premyèman, nou gentan gen legliz la, ok? Yo renmen legliz. So, legliz la enpòtan nou genyen l deja. Men pou antre kòb, ok, o biznis, se yon klèb. On Ayisyen ki kapab antre on biznis pou bay kòb, nou mèt fè yon klèb, on kote, on disko, moun ka al bwè, enjoy yo chak weekend, epi ou p ap regrèt, paske pèp la bezwen sa, se lè gon ti pwogram, nou fè on ti pwogram, e lè sa yo menm y al enjoy yo. Men si gon moun ki gen posiblite a, si l ta renmen envesti kòb li, pa pè ouvè yon klèb, yon disko kote moun ka al enjoy yo chak weekend pou yo ka bwè, pou yo retire strès. Wi, wi. Sa pa gen manti ladan. Talè a Maylie t ap pale, li di konsa, e lè li tande nou vini avèk studio pa l la, bagay yo te tèlman anpil nan men l, li bezwen konn ki bagay. Oh yeah, bagay yo te tèlman anpil, tèlman te gen kliyan, tèlman te gen moun ki te vini alepòk m te la moun. Oh my God, tèlman te gen moun, m te di si te gen yon lòt studio ki vini, yon lòt moun ki ouvri, li t ap ankò mye. Paske men dèfwa lè kliyan vini, li di a Maylie, ou te gentan di w ap pran m anvan epi moun sa vini, ya. Kounye a m gen referans, mwen li di konsa, gon dam ki rele Noun, li anlè a la, li wouj menm jan avè m, depi w parèt, w ap wè li antre se menm bagay la. Kounye a li di konsa, ah, ebyen ok, lè konsa y ale, yo satisfè, yo rele m, yo di mèsi Mayli. Alò, gen de bagay m pa ka fè, se li menm ki ka fè yo, m voye yo pa gen egoyis. M gen cheve m konn bezwen la, m di al pran l nan men Noun pou mwen, paske li pa ka pa vann mwen, se menm nou menm nan, mwen menm m ap penyen moun nan, dèfwa e medam yo k penyen pou mwen, epi nou òganize nou. Nan biznis pa dwe gen egoyis. Ditou, ditou pa. Paske pandan l di sa, m sonje mwen m gen babè lakay mwen. M sonje frè m bezwen fè tèt li. M te gen, babè m nan te gen, vwala, te gentan gen de moun ki chita k ap tann. So, m di yo desann anba al kot Mayli al fè tèt yo. Paske yo te bezwen, ou te wè, yo vini. Pa gen egoyis nan biznis. Exactly. Mwen felisitasyon paske ou son good business woman. Yeah, so, lè m wè yo vini, m di, oh, nou serye? Yo di wi, nou vin fè cheve. Nou di, oh, men vini, vini, vin chita. Wi, yo vini vre, yo chita pandan se tan. Manman l, frè l e sè l gen biznis. Bon, m te apresye sa. E menm nou menm nan, nou pa ka fè egoyis. Se yon moun m apresye anpil, Claudine tou. Menm si wè nou wè nan travay la, nou pa gentan di hello, menm konnen anndan kè m gentan salye l, li salye m tou an menm tan. San ipokrit, wè. Nou menm si w pa tande l, nenpòt lè m rele l, men menm nan kòman w ye? Deja l ap tann yon bagay nan men m, m poko ka ba li l, ou konn sa m di la. Wi, wi. Ou konn sa m di la. Ann kite sa an koulis. Non, non, non. So, li tou, nou toujou, wi, sa son konplo. Li toujou sipòte m, li toujou la pou mwen. M di nou mèsi anpil, medam, nou kenbe m. So, ebyen, n ap kontinye. So, anpil, anpil emosyon, m gen chè de poul. Wow. Yeah. Non, rete dèyè kamera, se vwa w y ap tande. Nan konklizyon. Ah, eskize m. Pase la, m pa ka vin gate bagay la la. M pa ka rantre nan mitan nou. Wè, wi. Pandan ke w ap pale de kalite biznis, kalite moun, etc., gen yon pasyon. Wè. Ok, gen yon pasyon, gen yon rèv, gen tout sa yo anndan w antanke antreprenè, antanke, you know, antanke biznisman. Wè. Èske Maylie te janm fè yon gwo pèt nan istwa biznis li, ki te di l ke, wè, ou mèt bay bagay sa vag, mwen m fini avèk biznis sa? E wi, Maylie te fè yon gwo pèt. Se mwen te gen ide al ouvri biznis mwen Repiblik Dominikèn ki se Santiago. Mwen envesti, mwen ouvè biznis lan vre, biznis lan kòmanse mache. Aprè, bon, vin gen fayit, dèke yo vin pa vle Ayisyen sòti, yo pa vle Ayisyen mache, kounye a moun ki pou ta sipòte w plis, ki pou ta achte nan men w, yo vin pa ka achte, epi, men kòmansman biznis lan vin an bès. Epi, pou konkli tou, gen moun, ou gen dwa fè biznis lan, ou di l, ede w sipòte biznis lan, li menm nan li menm li gen dwa pa renmen biznis. Ou konprann sa m di w la? E se fòse w fòse moun nan, li gen dwa pa renmen l, so li p ap pran l jan w renmen l lan li menm. So, dèfwa tou, sa konn rive, so. E konsa, m fè yon gwo pèt, lajan gaspiye, tout, ah, m kriye, m kriye, m kriye anpil. Paske lè w fin redi fè yon kòb, sitou Amerika, nou konn jan bagay yo pa dous, nou fin fè yon biznis konsa, epi lè w gade wè w ap rele moun nan, so, se yo menm k ap peye lokal ankò, se yo menm k ap fè everything, li te vin pa dous pou mwen, so, m te vin oblije bay vag. Wè, m koule. On lòt kesyon m gen pou ou, Maylie. Ok. Mwen konnen ou te ap viv Sendomeng, ou travèse vin viv Etazini. Wi. So, se si ke lè w fèk antre Etazini, li toujou, moun yo toujou, tankou lè w fèk antre Etazini, se avèk bòs w al travay. Se kòmsi se pou pay stub w al travay. Wè. So, m ta renmen konnen, ok, sa vle di ou fè yon tan nan pay stub la. Wè. Mwen ta renmen konnen ou menm pou ou pèsonèlman, ki diferans ou fè ant pay stub ou a avèk biznis ou kounye a la? Ok. Oh, trè bèl kesyon. E, bon, premyèman, kòmsi lè m fèk vini Amerika, pa t gen le chwa. So, nou vini de bra balanse, chans pou nou, nou te gen manmi papi k t ap tann nou, ok, mèsi. Men lè m wè m pral travay, premye travay mwen m te pran, se yon travay restoran. Pandansetan, m ap travay nan restoran, mwen fatige, lè m ap antre leswa, m toujou gen pwoblèm pou m pran tren, bòs. Epi, manman m di m, ou p ap ret ladan non, bon, pa gen lechwa, ou pral aprann ti granmoun. Lè m al aprann ti granmoun, se menm bagay la ankò, fatig. Dènye fwa m konnen m pral travay yon ti granmoun ki pral fè m stop pou m tou rantre nan biznis, li di m konsa, ou sanble yon biznis woman, an Spanish. M di, ou kisa? Li di ou sanble yon biznis woman. Mwen te gen biznis isit, jan m ap gade w la, m wè l nan ou menm. Yon granmoun, li pa vrèman konnen m, m pa t esplike l sa. So, mwen di konsa, ou si de sa w di a? Li di wi, mwen te gen yon store, mwen te konn vann sandwich ladan, mwen te gen yon pakèt bagay, chips yo. So, mwen wè w nan biznis lan. M di, oh, domaj, biznis lan fèmen. Li di wi, m fin granmoun, kounye a biznis lan fèmen, mwen vann li. Epi m di, ah, m p ap ret konsa non. Men, lè maten m al travay avè l, li pa gen lòt non, l ap rele m Mayli. So, m di, oh, poukisa granmoun nan, m di l m rele on jan, l rele Mayli nan kò m. M di, oh, ben ok. Epi lè m kòmanse, m di, bon, m ap achte de twa bagay, m ap achte de twa bagay, m ap sanble. Lè manman m rive nan chanm nan, li di, oh, poukisa tout bagay sa yo? M di, manman, e biznis lan m pral balanse. Li di, kote w ap fè l? Li di, lokal New York tèlman chè, èske w ap kapab? M di, ah, manman, m pa bezwen konnen. Bondye ap fè m jwenn lokal. M se on moun ki kwè, m se on kwayan. Epi menm kote an, lè m kòmanse ap poste bagay mwen yo sou Facebook, moun kòmanse ap achte, moun renmen bagay yo ap achte yo USA, epi moun yo ankò tou pre m nan ap mande m. Epi lè m kòmanse al livre yo ba yo, epi m di bon, pa gen lechwa, mwen gen ti frè m nan ki vin la, li di bò isi an vyèj, ou mèt vini, w ap pèse. Epi lè m vini vre, m ouvri biznis lan, epi detanzantan, m ap di Bazo mèsi tou, se li ki t al chache m. Epi men, Mayli Boutique. Wè, e konsa. Wè. Ok, so, m kontan, jodi a, nou avè w nan kay lan, e nou aprann anpil bagay de ou, nou aprann anpil. Pou n konkli emisyon an, m ap gon dènye kesyon pou ou, ki se, ki konsèy ou ta renmen pote pou moun, like, jèn ki ta renmen antre nan biznis? Jounen jodi a k ap travay pay stub pou pay stub, jan nou tout te konn fè l, epi ki gen ide pou yo sòti tèt yo pa rapò a biznis. So, ki konsèy ou nan sans sa pou jèn sa yo? Bon, konsèy mwen pou nou, se ke pa bay tèt nou manti. Ok, nou poko vrèman konn sa k rele biznis. Mwen menm an jeneralman, lè m chita m al travay avèk yon bòs, m wè kòmsi kòb la antre se vre l pa rete. Mwen plis save kòb biznis lan ke kòb y ap ban mwen k ap antre nan peyi san. Paske lè l antre sou account ou vre, like, ou gade l, men l pa mean anyen ke kòb w ap rantre nan yon weekend, ok, nan yon semèn nan biznis ou. Sa a, m klè sou sa, yon moun ou gen ide biznis, pa dekouraje, ok. Sèlman renmen biznis lan. Fò w renmen sa w ap fè a. Depi w renmen sa w ap fè a, w ap rive ladan. Paske biznis mande anpil pasyans. Pa panse ke ou fèk akselere, ou pral gen kòb touswit. Non. Ou pral gen kliyan touswit. Non. Peu à peu, len ap di lòt, y ap di men kòman w ye, pa vre? Non, e pa konsa. Yeah, peu à peu, len ap di lòt, epi lè w gade, w ap wè w eklate, w ap wè, lè w gad sou account ou, w ap wè yon bèl sòm. Yeah. Ke lè w ap travay avèk bòs. M pa di yon moun pa travay pou kounye avèk bòs, paske fò w travay pou w ka save. Epi, mwen menm, sa m konstate tou, avèk biznis tou, ou gen plis kredi nan peyi a. Se kòmsi anpil pòt ouvè pou ou antanke biznisman nan peyi a, olye ke lè w te ap travay pou pay stub, pay stub avèk bòs. W ap jwenn tou plizyè konpayi ap ekri w, ap rele w, y ap ba w de cut, ok, ok, ki vrèman wo. So, se ou menm k ap rejte yo dèfwa, w ap di, oh, mezanmi, twòp, yeah, twòp bagay. But ou jwenn plis avantaj nan biznis. Yon moun ki renmen biznis, akselere, ou pa bezwen pè. Biznis lan, li pa yon bagay kòmsi ki pral fè w pè. Se renmen l, konn sa w ap fè a, epi balanse. Menm si w kòmanse avèk, like, 5 ti wòb, ou kòmanse, w ap kòmanse, w ap fè kòb. Epi w ap sere, w ap achte lòt ankò, w ap kòmanse konsa. Biznis pa yon bagay ki fasil an menm tan, fò w renmen l, jan m di nou an, fò nou renmen l, renmen l, ok? Menm jan nou renmen mennaj nou, renmen biznis la, epi n ap avanse. Mèsi Mali, paske w te resevwa nou lakay ou, nan shop ou, aswè a, pou entèvyou sa. Se te yon trè, trè bèl entèvyou. So, n ap di w mèsi ankò. Men Business Daily te vrèman apresye entèvyou an. So, n ap kite moun yo la pou aswè an. So, panse yon pwochèn fwa, lè gen yon nouvote nan kay lan, pa ezite rele nou pou nou vin nan kay lan ankò, pa vre Claudiane? Non, pa gen pwoblèm, kay pou nou, nenpòt lè nou vle, nou mèt vini, depi gen yon nouvote, depi m ap fè yon bagay la, m ap fè nou konnen, se menm nou menm nan, e menm team nan tou. Ok. So, n ap konnen, n ap okouran. Alright. Yon bèl plezi pou mwen chita aswè a nan studio Maylie an, paske pou nou menm, Maylie se yon ikon nan Charleroi. Ok, pou montre nou, j'étais là aussi. Ah, ciao! So next time, n ap pale pale plis de biznis nan Charleroi avèk Maylie. Petèt se lè ke, you know, m pa konnen, se lè Maylie pral poze nou kesyon sou bagay la. Wè, wè. M pa ka tann, m pa ka tann. Wi. So, twa bèl ladies. Yes, merci. Merci à tout le monde. Pa bliye, follow paj nou, like nou, share nou. Subscribe. Yeah. Thank you. Sou YouTube, kòman y ap jwenn li? Mean Business Lady. Sou Facebook, kòman y ap jwenn li? Mean Business Lady. Oh, good job, medam. Tout kote. Instagram. Yeah, okay. Thank you. Bye. Bye. Me no ramp with dem gyal a roll out dem eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there. E nan Maylie Boutique, nou genyen de sandal, bòt, ok, pou fredi la, nou gen kot, nou gen rad timoun, nou gen rad pou demwazèl, pou tout moun, ok? Bèl medam mwen yo, nou menm ki gen timoun, nou menm ki ta renmen abiye bèl pou summer a, nou pa bezwen pè, pase nan Maylie, n ap jwenn yon pakèt bèl ti bagay nou ka mete. So, ki pa chè, ki bèl anpil, m ap tann nou. Ah, men ok, m ap vini. Ah, aprè, mwen genyen medam ki toujou konn penyen pou mwen. So, yo vrèman fòt, medam mwen yo. Ok, nou ka wè de seri de bèl très, bèl moun, yo fè zong la tou. Nou gen chèz pou zong, nou bay masaj ladan yo. Lè w vini, ou kapab mande masaj, nou gen remote. So, nou gen valiz, ok, so, nou gen bèl valiz la ki a mak Chanel, Christian Dior. Ou ka pase, mwen genyen barbè m la, bon, m pa ka pale. Hi guys, non pa m se Andrew, but Pennsylvania. Mwen kontan du fait que m ap koupe cheve nan Charleroi. Moun yo trè satisfè paske mwen ba yo bon sèvis e mwen renmen kliyan yo tou. E m ap toujou la pou yo, m p ap fè yo wont. Du fait que yo toujou pote soutyen ansanm avè m e m renmen nou anpil tou. Toujou vini nan Charleroi, kay Maylie, n ap jwenn bon sèvis. Nou mèt yon jan lè n tounen n ap wè se yon lòt bagay. M renmen nou anpil. Ok. Krèm ki sòti, ki se Maylie Boutique, yon set li ye. Li genyen sewòm ni, li gen krèm po, li gen savon. On moun ou bezwen, kontakte m, li pa chè. Bon, Maylie la nan Charleroi, anfas police station nan, bò McDonald la, ou mèt vini, nenpòt moun, se 210 Front Street, ok? Nimewo telefòn mwen, se 646 956 66 63. Merci à tout le monde, merci à tout moun Charleroi, mèsi avèk nou. Bye. Me no ramp with dem gyal a roll out dem eyes. Go down.